enjerans! Aba okipasyon! Aba enjerans! Aba okipasyon! Aba enjerans! Aba okipasyon! Aba enjerans! Aba okipasyon! Aba enjerans! Aba enjerans! Okipasyon! Aba enjerans! Aba okipasyon! Aba enperyalis! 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 Aba okipasyon! Aba okipasyon! Nou prale, nou prale. Nou mande, nou mande pou MINUSCA ale. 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 Nou pa kapab ankò pou MINUSCA ale. Nou pa kapab ankò pou MINUSCA ale. Nou pa kapab ankò. MINUSCA ale. Ou gen twòp enjerans pou MINUSCA ale. Ou gen twòp enjerans. MINUSCA ale. Aba okipasyon fò MINUSCA ale. Aba enperyalis fò MINUSCA ale. Aba okipasyon fò MINUSCA. Nou konprann trè klè kan popilasyon an pran lari, li pral pran lari byen anfòm, paske li konprann ke lapolis pa ka ba l sekirite, se lapolis ki anfas li. Lè w di nou pa pran lari. Se tout sa ki gen pa rapò a revòlt. Jounen jodi a nou nan dezobeyisans sivil. E a yon moman de la dire, yo te konsidere Desalin, yo te konsidere Desalin kòm yon bandi. Yo te konsidere Desalin kòm yon teworis. Ni George Washington tou. Yo te konsidere George Washington kòm yon teworis. Men jounen jodi a nou wè George Washington se yon ewo li ye. A chak fwa yon moun ap goumen yo di se teworis li ye. E jounen jodi a nou vin devan anbasad amerikèn pou nou di vrè teworis yo se Lèzetazini. Pou nou di vrè teworis yo se moun k ap se Obama. Pou nou di vrè teworis la se Bill Clinton. Pou nou di vrè teworis la se Pamela Wright, se Kenneth Merten. Sa vle di se depatman deta ki teworis. Nou te konn konprann lontan lè y ap pale de teworis yo konn fè nou konprann se moun ki nan lislam oubyen se moun ki mizilman. Pa rapò a jan y ap enpoze nou de pouvwa ann Ayiti, nou wè veritab teworis la, se Lèzetazini ki veritab teworis. Nou konprann ke se pwisans yo ki teworis. Yo teworize popilasyon yo, yo teworize pèp ki pli fèb yo, yo pran resous yo, yo tiye yo, yo fè tout sa k posib. Jounen jodi a nou konprann ke mizè pèp ayisyen genyen an, se yon mizè Bill Clinton, Hillary Clinton, li ogmante volim nan lòske l mete Martelly, ki se yon sitwayen ameriken, lè l mete l nan pouvwa, nou konprann ke se dola ameriken ki ta pral monte. Men jounen jodi a, nou konprann goud la pran pi gwo souflèt ki genyen pa rapò a dola nan espas de 2, 3 zan. Sa vle di se yon plan ki te byen, yo byen imajine plan an e yo fè plan an. E sa. Daprè nou menm, kisa ki ta dwe fèt pou pèp la sòti? Sa vle di, kan pèp la ap sòti, se lòske pèp la mete pwòp pouvwa l. E jounen jodi a, pèp la te gen chans pou omwen pou l te kapab mete yon pouvwa popilè. Men, Lèzetazini, pa rapò avèk plan li, li kraze eleksyon an pou l kapab ba tranzisyon pa l pou l regle afè l. E a chak fwa y ap pale de 24 janvye, nou konprann Lèzetazini ap di, Lèzetazini ap di resòtisan l yo pa pran lari. L ap mete manje lakay resòtisan yo nan misyon yo. Y ap di moun yo pa antre Ayiti pandan se tan y ap di eleksyon 24 janvye. Jan n te anonse l yè la, nou devan anbasad la e nou la se pou nou kont, nou di sa, nou kont enjerans Lèzetazini, Kò Gwoup lan, Komite Nasyonal la nan afè ann Ayiti yo. Donk nou pa dakò e nou endinye e nou konnen poukisa y ap fè sa. E y ap bat pou mete yon gouvèneman popetwèl e tankou Jovenel Moïse, Jovenel Moïse, pou yo rive pran dap fè dap piyant sou lò, sou min nou genyen nan peyi a. E nou pa dakò sa, se pèp ayisyen an nan 2 eleksyon. M wè yo mesye yo bay eleksyon an siyati. Yo rele l eleksyon enklizif, yo rele l eleksyon demokratik, transparan. Non, nou di eleksyon pa gen siyati, eleksyon se eleksyon. Jan eleksyon fèt Ozetazini an, ebyen se konsa pou l fèt ann Ayiti tou. Fò pèp ayisyen an rive chwazi moun li vle pou dirije l. Se le dwa de lòm, se le dwa a lotodetèminasyon di pèp ayisyen. E nou konnen tou, eleksyon pa ka fèt sou okipasyon. Nou la a pou nou di aba okipasyon, aba enjerans Lèzetazini, nou pa dakò e jan nou wè l la, si nou kite. mande bagay sa ale. Se yo k ap kontinye mete Preval sou pouvwa, k ap kontinye mete Martelly sou pouvwa. Lè nou vote lòt moun, yo ba l koudeta. Nou pa dakò, nou vin di non, nou endiye. Se pèp ayisyen. Mwen menm kòm avoka, defansè dwa moun, e k ap travay nan kesyon dwa moun, e Ayiti siyen de trete e ki fè l ba l obligasyon pou l fè eleksyon jan konstitisyon peyi a mande pou l fè l la. E nou wè, yo pase prè de, Martelly pase prè 4 an nan pouvwa, li pa fè anyen. E pèsonn pa di l anyen. Keseswa e mafya bò isi yo, avèk Boulos, Jeroni Desroches, yo pa di l anyen. Men y ap bat pou y ap pandan l prale a, pou yo mete yon lòt. E yo pral fè menm jan yo p ap fè eleksyon ankò, pou ke yo ranplase, ranplase moun k ap ba yo lò peyi a. Yo gentan genyen pwojè lwa yo pou al fè pase nan palman, nan palman mal eli a. Donk, n ap batay, n ap veye, e jodi a nou vin di non, anbasadè ameriken an pa gen dwa, daprè konvansyon de Vyèn, pou l fè enjerans nan peyi Dayiti. Men tout diplomat ki vin ann Ayiti, ki vin nan yon peyi kote ke yo resevwa li, se pou l gen, fò l gen konpòtman. E nou pa dakò konpòtman sa yo, nou pa koloni Lèzetazini, nou pa sou titèl, menm si gen fòs dokipasyon, nou pral goumen pou n voye ale. Donk nou pa dakò, e nou di nou pa dakò, e nou mande tout moun ki endiye, se pou vin di non avèk nou, e sou konpòteman kominote entènasyonal la, Core Group lan. Malgre apèl la. Sa depann, plen aktivite k ap fèt pandan peryòd la la. E se de òganizasyon ki envite l, se pa tout kominote. Ou konnen nou pa politik, nou pa G8, nou pa G30, se Molegaf, se Fòs Lwès, se de twa òganizasyon ki lanse l. Donk tout manm yo la a, nou panse nou kòrèk. E dabò yon sitting, pa yon manifestasyon, nou pa bezwen yon pakèt moun pou nou di sa nou fè se pase. E deja ou wè li, nou di Lèzetazini retire zago w sou lò nou, sou min nou yo. Nou pa dakò. E reprezante les forces populaires saines du département de l'Ouest. Fò byen konprann yon bagay, sa k ap fèt jodi a, li p ap fèt, sa k ap fèt jodi a, li pa fèt kont pèp ameriken. Okontrè, pa bliye ke pèp ameriken se yon gran pèp e nou gen anpil frè e sè ayisyen ki se sont des citoyens américains. Pèp ameriken an se pèp Abraham Lincoln, se pèp Martin Luther King, se pèp yon seri de gran ewo ki te lite pou la libète. Moun sa w wè k la a, se dezonore y ap dezonore pèp ameriken. Paske se lajan sitwayen ameriken y ap pran, taxpayer yo, ke y ap itilize pou yo ka mentni yon pèp dan lesklavaj. E sa nou reyalize. Nou reyalize ke sèl rezon ki ka esplike ke yon anbasadè yon gran peyi tankou Lèzetazini kapab soutni malpwòpte sa w wè k ap dewoule la a, kote nèg yo deklare w ke menm lè tout enstitisyon peyi an di ke eleksyon 24 janvye an pa ka fèt, la chambre de commerce et d'industrie, mon Dieu, ki chanm moun ki pi konsèvatè k genyen, sektè prive a deklare ke eleksyon an pa ka fèt. Ou menm ou kanpe mòtikis, ou di ke w ap beni malpwòpte sa k ap fèt la a, gen 2 esplikasyon. Premye esplikasyon, se ke pouvwa egzekitif avèk swadizan konsèy elektoral lan, donk m ta ka di sa k rete nan konsèy elektoral, se de restavèk de moun sa yo. E mwen repete l ankò, se son de restavèk de moun sa w wè la. Ki moun yo ye? Ki moun yo ye? Lanbasad amerikèn. Dezyèm konklizyon n gen, se ke anbasad amerikèn pa reprezante vrèman Lèzetazini Damerik. Mwen doute ke zanmi ke nou genyen nan Washington, yo ta kapab okouran de reyalite peyi Dayiti pou se konsa yo ta reyaji. Anbasad amerikèn reprezante. Paske mwen menm pèsonèlman m te fè kanpay Barack Obama. Menm lè se sitwayen ayisyen m ye, men m te mande tout ayisyen ki gen nasyonalite amerikèn, yo te vote pou Barack Obama. Men se pa pou sa ke nou te mande moun pou te vote Obama, pou se nan baray sa nou ye aktyèlman. Nou menm o nivo Molegaf, nou menm o nivo BAI, Fòs Lwès men la, Se paske dabò kòm òganizasyon nou te endinye e answit kòm òganizasyon, kòm moun k ap goumen, nou revòlte. Se nan yon pozisyon de revòlt nou ki fè nou devan anbasad Etazini. Anbasad Etazini nan tout peyi, donk y ap disloke nasyon, y ap bonbade, y ap fè krim, y ap masakre, donk y ap enpoze politik enperyal yo. Donk nan kad batay kont politik enperyal, Nan kad batay politik y ap mennen kont peyi a, politik enjerans, nou menm o nivo Molegaf, nou prezan devan anbasad la pou n denonse politik enjerans lan, pou n denonse plan makab ke yo genyen, pou n denonse dikte ke y ap bay. Yo vle fè eleksyon anba okipasyon, yo vle enpoze nou moun ki pou dirije peyi a. Jodi a nou vini la pou n di nou menm nou pa dakò ak enjerans. enjerans, nou mande depa minista, nou mande depa Mateli, nou di eleksyon pa posib anba okipasyon peyi a, eleksyon pa posib tou anba enjerans gwo peyi enperyalis yo. Se sa k fè nou vini la, nan objektif premye pou n denonse, opoze kategorikman ak enjerans ke gwo peyi enperyalis ap fè, espesyalman Lèzetazini ap fè sou Ayiti, ki se yon ti peyi ke yo apovri. Ayiti pa yon peyi pòv, se yo ki apovri peyi a, ki fè nou nan sitiyasyon nou ye la. Yo ban nou kolera, yo vòlè tè peyizan. Jodi a la nou prezan pou n denonse plan sa e pou n kontinye mennen batay pou Ayiti kapab yon peyi lib, onèt, granmoun tèt li. Mèsi. Poul mafya konsa, lè nap gade jan ameriken kenbe sistèm nan la, revolisyon an fèt kare kòmanse, paske premye pisans mond lan, li tap konbat kokayin nan mond lan. Ameriken pwouve nou e li k chèf kokayin nan, e la mafya l ye, lap konbat teworis epi tou e manti. Nou gon prezidan kap vann kokayin nan peyi a, li arete pitit li, li pran pitit prezidan l arete l, lap fè kòb avè l, kounya lap di se nèg bannann nan k pou prezidan, sa vle di w ameriken gon alye nan anba bannann nan pou ka gen plis pis aterisaj, pou plis kokayin debake, pou jèn gason nou yo ka blaze, pou jèn gason nou yo pa wè inivèsite ankò, ameriken renmen plan sa. Nap di ameriken pinga paske eleksyon sa pap ka fèt nan peyi sa. Aba enjerans! Aba okipasyon! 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 Aba enjerans! Nou p ap obeyi! Nou p ap obeyi! Nou p ap obeyi! Nou p ap obeyi! Obama devan dilè dwòg! Devan dilè dwòg! Obama nou p ap obeyi! Nou p ap obeyi! Nou p ap obeyi! Nou di ase.